Nou gen pwoblèm de vrè konvèsyon a legliz. Moun yo pa konvèti vre. E pafwa, si m ta ouvri yon parantèz ke m ap fèmen byen rapid, youn nan rezon ki fè moun yo pa konvèti, se paske gen anpil legliz yo angaje de nouvo konvèti twò rapid. Moun nan fèk vin konvèti epi w kouri mete l nan ban lidèchip legliz la, ou kouri mete l nan gwoup legliz la, li poko brize, li poko kraze, ògèy li byen wo, gon moman l ap kenbe kòlèt ou. Ou ka madan pastè, ou pa oblije kenbe mikwo. Paske ou pa gen matirite konsa, ou pa bezwen sa. Pou Pòl ap pale avèk Timote, pou l di l, aprè l ap pale avèk Tit tou, l ap di men kilè l ka mete yon moun lidè legliz la, fòk li pa yon nouvo konvèti, pou ke l pa ògeye. Donk, depi w wè yon nouvo konvèti, ou poko bon, ou poko byen afèmi, w ap bay pwoblèm legliz la. Paske le pli souvan lè ou fèk konvèti konsa, yo panse tout konsèy yo bay bon. Lè w fèk konvèti, ou panse ou menm poukò w ka chanje legliz la yon predikasyon.